M pral esplike pwovèb pou fi a. M pral di je suis tu es, tu vas, il va, yo. Wou! Nan ki paj m ye la? Sa k ap pase w la? Fè kou ajenou! Fè kou ajenou! Fè kou ajenou! Ou wè eta lòm ye, m pral talè. Yon timoun li ye, fè pa l, fè pa l. Men ki fè pa l de? On ti gegen m pa depoze sou li, kounye a m ap met bon fransè m sou mwen, bon powèt mwen sou mwen, epi se pa derespektan sa l ap mache fè li menm. Yon timoun pa twò l ye, men fè pa l, fè pa l. Sa w genyen lepè? E pa ti nèg sa la, m chita la m ap resite yon pwovèb, epi li menm se rap l ap rap. E m di non m pa vle bagay sa pou li mwen menm. Sa pa anyen non lepè, lè yon moun gen talan, se ankouraje w ankouraje l wi. Sa w konpè bòzò? Ki bagay ridikil w ap fè la? Se yon chans ou gen, timoun nan gen yon talan se pou l eksplwate talan wi. Men Kreyòl Magazine gen yon talan cho l ap fè la, voye l ladann. M pa wè sa l konn fè a non mwen menm. Men m bon pou yo m konn danse. Men m konn tande. Mwen menm se yon antrenè. Antrenè? Mwen menm se yon powèt mwen ye. Antrenè kiyès ou ye? Antrenè misye byen monchè. Sa l konn fè? Oh oh, ou poko janm wè sa misye fè? Non. Konpè bòzò mete pou yo. Oh oh. Rete. Oh oh. Pral gen lapipi. Oh oh, oh oh. Gade yon talan k ap gaspiye. Oh, gade misye! Misye gen talan tou mesye. Apa se kenbe liv la tèt anba. An mesye gen talan konsa, ann al nan talan cho. Nou pral nan talan cho. Nou pral nan talan cho. Ou gen talan, ou se yon komedyen, ou konn rape, ou konn danse, ou konn slame, ou konn deklame, ebyen Talan Cho se pou ou. Vin patisipe. Téléphone de contact 22 28 17 86, 49 05 08 60. Oubyen vizite lokal nou ki se Delma 40 B, angle rue Pétion nimewo 30 bis. Avèk Talan Cho, fè rèv ou devni yon reyalite. Si w bliye non m, rele menm ka. Ay!